Men mwen sa nou kite pou mwen. Bò rezève, bò rezève. Kòman w rele? Adis. Adis, ok. E peyizan ba plèn Maribawou yo ki kòmanse pran dlo a, byen ke se pa definitivman. Bon, mesaj mwen pou peyizan plèn Maribawou yo, m ap di yo bravo, yo te oze reve. Yo te oze reve. Kòm Manuel, gouvènè de la Rosée, yo te vin chèche dlo. Yo te vin chèche dlo pandan yo konnen yo te ka pèdi lavi yo. Ebyen men rèv yo reyalize. Rèv yo reyalize, si yo t ap konte sou sa yo posede, si yo t ap konte sou fòs kouraj yo, yo pa t ap rive la. Yo t ap chita yo reflechi, yo pa t ap pran desizyon 30 out pou yo te vini la. Se paske rèv yo, epi tou fò m di l tou, se dezespwa tou. Paske m toujou di moun yo, moun ki te vini la vin chèche dlo, m fon bon tan, m ap fonksyone avèk, gen nan yo m te deja konnen, gen anpil nan yo m ap fonksyone la, mwen wè moun sa yo, yo te deside pou di, olye, yo di m li, e pa mwen, yo di m, olye pou yo kite grangou tiye yo lakay yo, pou y ap gade tè, epi pou dlo a la, yo konnen yo te batay pou dlo sa a vin jwenn yo, li pa janm ka rive, pito yo vini, pito yo vini la, yo peri anba bal dominiken. Ebyen yo te vini la, yo di m jou yo te vini an, yo te vini ak 50 sak siman, 2 kento fè, avèk 5000 goud nan pòch yo. E yo vin pèse kanal. Fò nou wè rèv la te gran pase sa yo te posede. Ebyen, yo te kòmanse l, yo pa te konnen te gen moun Wanament ki t ap vini. Yo pa t konnen te gen dyaspora ki t ap vini. Men yo te konnen yo bezwen dlo, yo te vin chèche dlo. E se yon egzanp pou tout Ayisyen pran. Paske nou pa ka di nou pa kapab. Ou pa ka di ou twò piti. Ou pa ka di ou se pòt bwa, ou pa ka goumen ak pòt fè. Non. Desten w se nan men w li ye. Se pou goumen pou sa w kwè a, goumen pou enterè w jiskaske se swa w pèdi oubyen w genyen. Men sa ki pa bon an menm, se kanpe gade. Se nou tout Ayisyen ki kanpe gade, k ap gade peyi nou, k ap depafini. Anpil fwa nou di, nou pa responsab. Mwen menm m toujou di, nou responsab d'une façon ou d'une autre. Byen ke nivo responsablite nou ka ba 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 pa rapò a konze a moun ki trayi nou, ki fè peyi sa, men nou gen responsablite. E nou genyen obligasyon. Nou gen obligasyon pou nou fè sa ki bon pou peyi a, pou nou mete nou ansanm, pou nou defann enterè nou, pou nou sispann avèk ak koze majorite silansyez sa a, epi yo gon bann moun yo mete w sou kote, vwa w pa konte, vwa nou tout konte, li lè pou nou leve vwa nou. E kestyon plan B a madam Wideline, nou fèm pa gen detounen la non. Kòman? E nou pale de plan B e ki se devye e rivyè Adenant ya, pa gen kanpe odela, pa gen kanpe. Donk sa se yon plan inevitab? Bon, m pa di li inevitab, si ka genyen chita pale pou moun yo tande rezon, moun ki di nou pa sivilize pou yo tande rezon. Nou pa gen enterè pou nou konstwi bagay sa pou dlo pa antre ladan mezanmi. Sa ki nan enterè nou, se ke sa ki fè fyète nou, se ke dlo ap koule la pou antre nan rivyè Masak, epi nou pwoteje tout ekosistèm rivyè a de Jan de Nant jiska anbouchi la. Madam Wideline, kilè n ap kòmanse demare travo Jan de Nant lan? Èske se lè kanal Masak fini? M pa konnen, m pa gen repons sou sa. Ok, gen anpil moun ki gen dout pa le senp efè ke ou pa twò prezan nan kanal la. Gen enfòmasyon ki ta fè ke ou nan konfli avèk kèk manm nan komite a. Èske ou ka pote yon demanti fòmèl pa rapò ak enfòmasyon sa? Kite m di nou, depi lè m te vini la, m toujou di tout moun sa, tout Ayisyen, sa ki fèt la, sitou nou ki te kanpe fè l la, li depase nou, li pi gran pase nou. Alò, e moun ki jimo gen mezantant antre yo, ka toujou gen mezantant antre moun. Men, fòk nou aprann fè depasman, fòk nou konnen sa pi gran pase nou. Sa se pou tout Ayisyen li ye. Alò, nou, e lè fini tou. Nou gen moun pou nou goumen. Nou gen lènmi. Nou chaje lènmi, e pa lènmi n manke. Poukisa antre nou pou n ap chèche lènmi, pou n ap chèche kont, pou n ap chèche ti pwoblèm? Non, sa pa Wideline. Nou p ap janm tande Wideline di w yon pwoblèm avèk yon Ayisyen, ankò mwens avèk yon kolaboratè oubyen moun konnen, e pa sèlman nan kanal la, nan vi menm. Madam Wideline. Konnen tout pwoblèm gen solisyon. E gen yon zanmi entènot ki poze yon kesyon, èske ou toujou fè pati de komite an? Enben w retire m. E Madam Wideline, jis avan w fini, e nou gen youn nan moun ki sipòte travay sa trè, e ki se Anie Alerte, nou wè l mande pou ta gen odit ki pou fèt pou bay fason ke kòb sa depanse, sitou pou premye kanal la. E kisa w panse de sa? Bon, o nivo komite a, nou te toujou konnen li nòmal pou nou bay rapò. Se yon kòb piblik, se yon byen piblik ki te nan men nou. Nou te jere pou pèp ayisyen. Li nòmal pou bay rapò, e y ap travay sou rapò, komisyon finans ap travay sou rapò. E m pa panse se yon bagay ki dwe fè deba, ni fè chire pit, ni fè goumen antre Ayisyen. Paske li nòmal, si ou te gen yon kòb nan men w ou t ap depanse pou bay rapò, e komite a te toujou konnen yo dwe pèp ayisyen rapò. Kont HTPay la, madam, li toujou an fonksyon ou moun ka al gade? Wi, wi, ou ka ale sou sit la. Dakò, mèsi. Mèsi. Trè byen.